don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. Guys, m pa gen kamera m nan pou m filme, so m ap just filme nan telefòn nan la kounya. But mwen ak Kela marye yè, jan nou konnen an. Nou marye yè, zong yo gentan soti paske se nou ki te kole zong yo pou kont nou. E m pa t vle zong nan rete la, so m te vle jis apre maryaj lan pou m te retire l, so. But zong nan te bèl pou maryaj la, ok? Nou te nan lari, n ap fè, m pa menm fè intro. M pa menm fè intro, m pa fè anyen, guys. Figi m tou lèd, figi m gen tach, bagay sa yo. But it's okay. Yeah, figi m gen tach. Jan m te di nou, figi m ap pede, m ap pede break. Figi m ap pede fè bouton. E pa bouton, tankou, yeah. Figi m ap pede fè bouton. Figi m ap pede fè bouton, epi kite tach nan figi m, bagay sa yo. So, but, anyway, m pa t anvi fè makiyaj maten an, paske m t ale nan maten an. M gen menm mayo sa sou mwen, dènye vlog m te poste a, m panse. M pa sonje. Anyway. But, m t ap chèche yon bagay m kouri, m te nan prese maten an pou m pase m te gen pou m al kouri fè sa pou m te gen pou m ale nan DMV a. M just pran mayo a m fouye sou mwen, but anyway, pa yon pwoblèm. So yeah, mwen marye, ok, mwen se madanm. Mwen leve maten an la, maryaj lan te yè, mwen leve maten an la, kounya m se yon madanm, ok. Wè, depi yè m madanm, men kounya la, m leve m kòmsi madanm, guys, ok? Madanm, Mrs. Madelier, ok? M se Mrs. kounya, ok? Mrs. M te vle pale de maryaj lan. Nou chita nan machin nan n ap manje. Nou soti kote nou soti an, so. Kote m t ale maten, ou kwè m ta eksplike nou? Kote m mete telefòn nan chita? I was gonna give you my holder, but it doesn't have the phone part. Yeah. But, don't get me either. I'm like a little fatty over here. You're not being a fatty, but yeah. Nou marye. M te vle pale de maryaj lan. Ou kwè m ta tann pita? Ann tann pita, ann tann yon lòt lè m ap fè. Ann tann pita. Yeah, ann tann pita, then m ap pale de maryaj. Figi m tou lèd. Rad mwen mezire wi guys, talè m mete limyè pou m ka klere. Nan met limyè yo klere. Move m ap move. E m ap prepare rad pou m mete pou si. M bare m ap rasanble la mwen ak Kela. Men Kela menm kouche kouche l. Oh, men limyè la. Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon ti vlog. Vlog sa, de ki sa l ye? Je ne sais pas, ok? Sa se yon jou aprè maryaj. Nan mòd kouzin mwen, li di konsa, m panse w t ap, oh, ou gentan nan lari. Ou gentan nan lari, m panse e kole w kole la ansanm avèk Kela. Bagay sa yo, m di no, nou gentan nan lari paske m te gen bagay pou m fè. But, kounya se move afè nou, n ap eseye move la bagay sa yo. Anyway, ban m montre nou ti rad sa m sot mezire la. M ap eseye prepare l pou yon okazyon, m pa konn pou ki okazyon. Limyè a pa bon. Yeah, Kela e kouche l kouche atè a, men li menm kouche, chita atè, men li menm a daypè l. Move n ap move la. M bezwen met kamera kanpe yon kote, m pa konn kote m mete l. Kela poko menm retire. Wè l kouche atè a, rad li, enpe rad li toujou nan klozèt la toujou, tout anba. Nou wè? E l kouche kouche l. Klozèt mwen an, mwen se rad mwen m ap eseye sa pou m, sa m panse m ka mete, e li menm ap bay la, e konsa m vin avèk. Se konsa m vin avèk ti fet sa. M te òde nan Fashion Nova. Nou wè jan l bèl? Oh my God! M pa dwe moutre nou l kounya non pou lè m abiye avè l pou nou ka wè. Lè m di l bèl lan, m tou di bon m kòmanse vlog la kounya. Ok? Ouh la la! Ouh, avèk ti rad sa ankò. M renmen ti rad sa anpil. Nou wè? Ah, avèk sa m te di pou m fè yon look ansanm avèk li a valiz wouj mwen an. Si w te gade dènye vlog mwen an, ou konn sa m ap pale an. Kela ki te fè m kado l, yon Telfar bag. Ok. Vrèman bèl. M ap fè yon fet avè l a sa. Avèk yon bòt wo. Pou m montre nou kijan l ye. Bòt wo sa. Ok. M poko konn si l ap bèl non. M poko konnen si l ap bon, but e sa m prepare pou kounya. So, anyway. Ann kòmanse, ann prepare nou. Ti rad sou mwen, m chanje. Oh ya, m te gen pou m pale nou de maryaj lan, jan tout bagay te pase. Avèk ankò, kouzin mwen fè m kado yon kado la, Raymond. Ti dam nan, m te di nou. Nou te wè l nan dènye, ya, nou te wè l nan dènye videyo m te poste a. Li fè m kado, guys. Lè m di w bagay sa fè, li touche m nan. Li touche m anpil, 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 anpil. Li di nou, Raymond fèk vini, bagay sa yo, se pa kòb li gen, men l gon ti travay l ap fè, ou konprann? Se kou m konnen l pa gen, men li fè efò pou Raymond fè m kado sa, bagay sa touche m anpil, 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 anpil. M pa konn kòman pou m te ka menm eksprime m pou m di nou jan m santi m de sa l fè m kado a. Talè m ap montre nou l. M gentan ouvè l. Kela di pou m te ouvri l nan vlog, but m pa t ko kòmanse okenn vlog. E sa k fè m pa t ouvri l. Si m te gentan ap kòmanse yon vlog, m t ap ouvri l ansanm avèk nou, but li vrèman, Raymond, m pa konn kòman m eksprime m ankò. Yon moun ki pa, li pa genyen, ou konprann, se efò l ap fè, epi ou wè l ale l depanse kòb li pou l fè m kado, pou l fè m kado. Mwen avèk Keyla, pou mwen ak Keyla. Ok, pou mwen ak Keyla, paske l ekri non mwen ak Keyla ladan l. Pou li fè nou kado pou maryaj lan, bagay sa yo, vrèman, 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 vrèman fè m kontan anpil. Talè m ap montre nou kisa l ye, paske bon m al chanje m. Sa ban m la, Liam. Give me ba. Liam konn ba wi. Give me ba. Ba. Liam. E pa kamera non. Mi, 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 mi. Mwen menm. Liam, mi. Give me ba. Ba. Mwah. Give me hug. Hug. Yeah. E pa l vire. E pa mwen k ap ba w hug la non. Nou wè jan Liam cute? Didine te lave cheve l. M di bon mesye, mwen si m ka penn, fon ti vire tèt ou Liam, m fon ti ti kouri pou li. Vire. Manman ap vin deyò talè wi, vire. M fon ti ti, on grenn ti kouri pou li. Kote l? Ti kouri pa soti byen non, m t ap wè si l t ap rete. M te vle eseye pou m wè si l ap rete, si m ap fè cheve l. Pase l, m konnen timoun pa renmen fè cheve yo. But, Didine pa konn penyen. Vire dayè, vire m wè si daypè a plen. Vini, vini, talè, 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 talè. Ban m wè ling nan. Oh, ling nan ble, li plen. Vini, Liam vini al chanje. Ling nan ble. Nou wè jan l rale daypè a? El rale manyen, sa pou m la. Vin jwenn mwen. Sa pou m, pa tonbe non Liam. Li toujou ap fè bak. Vini. Vini al chanje daypè w. Ou vle? Ok, ann ale. Wè, li dakò. Wi. Ann al chanje daypè, ann al chanje daypè. Kot daypè? Kote m mete daypè li an? Kote daypè li an? Videyo. Desann pye w. Yeah, Eliant fò. Kòmsi m wè daypè a parèt gwo. Wè, daypè a mèt moute byen wo la, talè w al wè l pral desann li byen ba. Byen, rete la. Sa w gen la? Ann ale. Di m konn kòman pou l al jete daypè wi, m pral fè l al jete daypè a. Here. Garbage, garbage. Garbage, Liam. Garbage. Ale. Garbage. M pa egare. Montre m. Garbage. Garbage. Wè? Yeah. Garbage. Nou wè? Garbage. Good job! Yay! High five. Yay! High five. E pran l pou pran la. High five. Liam, give me five. Give me five. Oh, pa sou son kounye a la. High five. Wè jan l frekan? Tan l gen atitid pafwa lè l pran san. Non, fatige l fatige. Li bezwen dòmi. Ou kite m fè tèt ou? No. Anyway. Sa m ta fè la? Sa m ta mennen nou fè la? Oh, ya pale m bezwen pale avèk nou de maryaj lan. Talè, ban m al retire rad sou mwen epi n a pale de maryaj lan, ok? Jan tout bagay te pase. Byen. Ok, guys. M sot chanje m la. Move your feet, baby. Where I put them? M pa konnen non. Oh, m di w move yo, m pa di w mete l anlè non. M met kamera chita. M pa konn si nou ka wè m byen non, but Liam ale non. Ok. Yeah. So yeah. Oh, m bezwen montre nou rad Kayla. Gade mayo Kayla. Leve nou pou yo wè mayo. I look crazy. I told you to get it together. Sorry. Sa e mayo Kayla. Wife, life. Lavi madanm. Lavi yo madanm. Lavi madanm, e pa mennaj non, madanm. So yeah, mayo sa Kayla. Li te gen mayo sa lontan, lontan, lontan. Kayla bay istwa, yon istwa talè, li t ap vlog talè a. M te menm bliye bagay sa, m pa t menm konnen. Li fè m sonje ke li achte mayo sa kèlke mwa pase. Lè l te fèk mete l, m te di l, bon, lè l montre m ni, li te si tèlman kontan pou l montre m mayo a. E repons m te, lè m wè mayo a, m di, bon, ou pa yon madanm. Lè sa nou poko marye. So li di yo m te kraze feeling ni lè m te di sa. Men kounye a, jodi a, l te fyè pou l te mete l pou l montre m ni. M te vrèman kontan lè m wè l la epi l tou di m istwa. M di, waw, m sonje m te di l yon bagay konsa. Mwen menm, depi nou poko marye, m p ap rele w madanm mwen. Nou poko fiyanse, m p ap di w se fiyanse m. Ou konprann? No, lè nou fiyanse, lè nou marye, lè sa pou m di w madanm, paske lè sa l ap parèt espesyal. Si m gentan kou nou renmen, m gentan ap di w, oh, sa e madanm mwen, sa e madanm mwen. Nou pa menm madanm, but lè nou resi marye a, li p ap parèt, li p ap espesyal ankò. So kounye a m ka di sa se madanm mwen. Ou konprann? Ofisyèlman, legalman, m ka di, legalman m ka di sa se madanm mwen. Kayla pral soti la, li pral chache U-Haul, yon gwo machin ki pou nou ka move bagay nou. Avèk bwat, li bezwen bwat pou rad li, ok, bwat yo pa ase, so li pral achte 2 bwat pou rad. Apre sa, maryaj lan. Maryaj lan te byen, byen pase, guys, yeah, byen pase. Jan m te gen nan tèt mwen, l pase byen. On lòt bagay nou te fè, se nou te jis chak, m pa konn si yo fè sa Ayiti, m t ap pale avèk kouzin mwen Nadine, li di wi yo fè sa. M te pale ansanm avèk on lòt kouzin mwen Raymond, li te di li pa konnen, li pa kwè yo fè sa. E Nadine di wi, gen moun ki fè l, gen moun ki pa fè l, kòmsi lè w ap marye, ou vin ak yon papye, ou ekri jan w santi w de moun w ap marye a, sa w renmen la, sa w renmen nan li, ou pwomès ou fè moun nan. Chita, Liam. Men, yeah, pou ekri jan bagay de moun nan, epi pou chak ap li ti papye yo pou di moun nan sa w ekri. San moun nan pa konnen, wi, li pa dwe konnen sa w ekri nan papye a, lè w rive devan, lè w al marye a, lè yo di pou nou echanj vows, pou di sa w vle di an. So, retire ti papye a, m te mete pa m nan devan, m nan devan rad mwen, nan, you know, m te retire l pou m li jan m santi m de Kayla, epi pou Kayla li vows li an, jan m santi l de mwen menm, de tout bagay nèt. So, te vrèman, vrèman, m panse, m te menm kè m t ap bat, m pa t konnen si sa t ap, si tout bagay t ap soti an byen, si m t ap ka li bagay yo, si m t ap ka pale, m pa t panse sa, bon, pou mwen menm tout bagay te fèt an byen malgre m t ap kriye. Tout bagay te pase byen, nou te vle mizik Milan nan fèt, nan tout maryaj sa te kòmsi nan yon sans. Nou fè Milan ka, nou pote yon ti speaker, yon bagay ki pou jwe mizik, nou fè Milan k ap jwe mizik la nan telefòn li an lè Kela ap vini, pou l jwe tèl mizik pou Kela, lè m ap vini pou l jwe tèl mizik pou mwen. Li te byen pase, malgre m te voye yon move mizik ba Milan pa m nan, pa aksidan. Premye fwa m voye l byen ba li, yon dezyèm fwa m t ap revoye l ba li ankò, m voye move mizik ba li. So, mi move mizik k ap jwe lè m ap vini an, m gentan wè sa, m fè yon ti kanpe. Epi Kela t kouri fikse Milan pou l ki mizik pou l jwe a. Aprè sa, you know. But li te byen pase, ok, nou marye, ok, nou marye. Yeah, zong mwen pa fèt ankò paske ne pa fè m te fè zong mwen non, se tankou zong kole yo m te mete, li te vrèman, vrèman bèl. M pa konn si l ap parèt nan videyo a paske m pa t vrèman fè. Well, li parèt nan ti videyo m te mete sou Instagram nan, si w gen m sou Instagram. Li te vrèman, vrèman bèl. Blan mwen ak Kela te fè l menm jan, yo te vrèman bèl, epi, yeah. Aprè maryaj lan nou vin la, nou retire tout nèt. Nou retire zong yo. N al benyen epi n al, you know, kouche pou n al. Epi nou fini, nou pou nou, nou te jis rete a nou de a, anndan, bagay sa yo. Yeah, te vrèman, vrèman nice. Tout bagay te byen, byen pase, jan m te imajine l lan. Sèlman m te, oh, he probably outside. Bay li an. But yeah, yeah, tout bagay te byen pase. Ou menm baby, jan w santi w? I think everything went perfect. I think it was perfect. Literally. Everything was perfect. E manman Kela fè yon bon travay. Bon, li ranje bagay lan, ba nou te kanpe bò kote l lan, avèk moun ki t ap marye nou an. Te vrèman, vrèman bèl. M pa konn si videyo ap gentan lage avan, oubyen n ap jis wè videyo sa aprè, paske se pa nou menm ki t ap filme, se yon moun nou peye ki pou filme. So. I guess I'm gonna get out of here. Love you too. I'll be back. Make sure you finish cleaning and everything before I get back. Sure. Mwen mwen bay pou netwaye la vre. Bay yo devan, bay yo pou m tèt fè mal. Yes. There's too much going on. Kote Liam ye la? Oh. Oh, no, no. Liam fache, wal soti ala, wal kriye. Oh, baby, I'm gonna lock the door with him in. Okay, lock it. Liam, come here! Li pa renmen sa. Dayè, kilè l ap kriye? Men l ap vin jwenn nou kounye a. Come here, baby, come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Come to auntie. Come here. Come here. Don't cry, okay? It's okay. It's okay. So yeah, guys, kisa m t ap di ankò? Manman Kela te fè yon bagay pou nou. Li te vin nan, li te ranje yon tab lòt bò a kote ki genyen nap. Li fè sab. Li fè sab dife, li fè koulè prefere m ki se ble, ble royal, avèk koulè ble digo. Koulè prefere Kela ki se mov, epi li fè, li menm ki fè yo. Li mete yon bann koulè, yon bann bagay pou l fè koulè yo parèt. Don't cry, boo-boo, okay? Stay here. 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 Tan m mete dlo. Yeah, li fè koulè prefere nou, epi li ranje tab lan, li mete yo, apre sa, dam nan fè yon priyè, li fè yon priyè, epi li di pou nou, pandan l ap pale, epi pou n ap vide sab yo ansanm, pou n ap kole yo ansanm, epi y ap mikse ansanm. Sa se mwen avèk Kela sa, kòmsi nou vin fè yon sèl la. Ok, nou vin fè yon sèl la, l ap mikse yo ansanm. Li vrèman, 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 se te yon bon ide. Se te yon bon ide, li te vrèman, vrèman bèl. Avèk, kisa ankò te fè? Manman Kela t al lòt bò a bonè, l al ranje tab, l al ranje, l al set up lòt bò a, chèz, bagay sa yo. Te vrèman bèl. Tout bagay te fèt. Yeah, yo fè yon bon travay lòt bò a. Like, tout bagay fèt byen. Like, m vrèman kontan. M vrèman kontan tout bagay soti jan l ye a. Avèk, kisa ankò? Aprè, lè maryaj lan fini, nou te fè foto, video shoot, m mèt di video shoot paske mesye a fè nou fè yon bann bagay, mache la, fè kòmsi w ap fè sesi, fè sa, fè sela, pou l pran ti chat, fè sa, fè sa, pou l pran ang sa, pou l pran ang sa, angle sa, m pa konn si se konsa yo di l, Li te vrèman bèl. Apre sa, kou nou fè foto. Tout moun nèt ap fè foto an fanmi, bagay sa yo. Tout sa yo nou menm mesye Eline ap tann. Avèk sa, apre, kou maryaj lan fini, n al manje, ok? Paske m te di nou, manman Kela t ap mennen tout moun nèt ale nan yon restoran pou nou al selebre lòt bò a. So, e deyò nou te ye, pa deyò, m pa t vrèman filme, se jis apre lè tout bagay fini, se lè sa m te vin mete, m te vin fè yon ti rekòde lè nou fini. So, m ap eseye mete sa nan videyo a pou nou, lè nou te fini, pou nou wè, e pa, tout bagay te gentan fini sou tab la. So, nou t al manje. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. Oh, flower mwen ak Kela te gen nan men nou an, se manman Kela avèk best friend manman Kela ki fè flè yo pou nou a la men. Avèk flower ki te sou tab lan lè nou t ap manje a, m pa konn si m te rekòde l, se n ap wè l. Se yo menm manman Kela avèk bèlmè a ki fè l. Cake lan ankò ki se gato a. Manman, la jwe, mèsi Bondye. Se best friend manman, best friend manman Kela ki fè gato a pou nou. M pa t menm panse nou t ap gen yon gato ki vrèman, vrèman nice. E nan restoran nou te ye, ok? Nou gen dwa di, e pa tab lan pa kouvri, epi, e pa sesi, e pa sela, e pa kon, e jis nan yon restoran nou t ale, bagay sa yo te ranje tab lan, mete vè, epi grann Kela, li wè pa gen moun lòt bò a, l ap tounen vin kriye. Grann Kela avèk granpa Kela fè nou kado yon kat, ekri bèl bagay ladan, li vrèman, vrèman, vrèman nice. Avèk, come here, boubou. Avèk yo fè nou kado yon vè. L ap fòse kriye. Konsa li ye mye, l gon mòd li fòse kriye, guys. Padon, eskize mwen, m pa parèt fre. M pa t vrèman fè makiyaj, m jis met yon ti fa avèk yon ti kalfonde, m met yon ti kalfonde ten nan po pou m ka kouvri ti tach m genyen. Paske m pa renmen vin nan kamera nenpòt ki jan. Ok, yon moun gen dwa jije m pou sa, m pa care. M pa renmen vin nan kamera nenpòt ki jan. M pa jis pa renmen sa. Ok, sa se mwen menm. Yeah, restoran te tout bagay byen pase, nou bay blag, nou pale, you know, jan yo welcome mwen nan fanmi an. Yo te deja welcome mwen nan fanmi an. Epi, ben, m pale de, you know, de Kela. Tout moun te gentan pran Kela pou pitit. Liam, al chita non mezanmi. Tèt ou tou lèd deja. Fè moun yo wè l pale anpil la. Di tèt Liam tou lèd. Al chita baby. Go get the ball. Where's the ball? Go get the ball. Huh? Huh? Oh, l ap rale m. Wè, l vin rale m pou m al chache boul la avè l. Ki bò? Yes? Oh, li chita, chita la. M pran ba li. Oh ya, grann Kela, granpa Kela fè nou kado 2 vè. Men sa yo soti. Men yo. 2 vè. Vrèman, vrèman, vrèman bèl, vrèman elegant. I love it. Yes. Vrèman bèl. So, n ap sere l. Pou nou ka, lè mwen ke l ap bwè du vin oubyen bwè chanpay, e sa n ap itilize. Ok? Vrèman bèl. M vrèman apresye. M vrèman apresye kado sa, yon bèl kado. Avèk kado Raymond lan. Oh, ban m montre nou kado Raymond lan, guys. Vrèman. Ok, come here, let's go. Vini, vini. Go get it. Kot kat la? Liam, retire kò nou, Liam. Kot kat la yo montre m kado a? Li pa ladan. Gon kat. Sa se kat sa grann Kela. Li mete Felicidad. Moun sa fanm nan bò manman Kela se espagnol. Ok, li ekri l an espagnol. Felici son on bagay Felicidades. Felicidades. M pa konn se konsa yo di l. Eliant, I mean Kela and Eliant. Ok, yon bèl kat, vrèman yo ekri anndan bay sa yo. Sa se sa Raymond fè m kado an. Happy wedding. Liam ban mwen vag non, kamera deja pral mouri, ban m fini ak ti videyo a non. Liam go, go. Oh. Ok. Kot kat la, men kounya m, ok, men kat la. Ban m li sa Raymond mete nan kat la, li menm ki ekri l, ok, l ekri mwen ak Kayla ladan, vrèman, vrèman nice. Li di mwen, Eliante and Kayla, mwen ofri nou ti kado sa ki pa reprezante anyen. Sa fè m tris lè l di sa wi, paske se yon gwo bagay li ye. Kat la, li ban mwen an, l ekri sa yo ladan. Ok. Devan sa nou reprezante pou mwen, jodi a se pi gran jou nan lavi nou. Se pou tout rèv nou reyalize. Mwen renmen nou de yon lanm, mwen renmen nou. Mwen renmen nou de yon lanmou ki san parèy. Mwen espere yon jou m ap ka ofri nou yon bagay ki merit, ki koute milyon. Sa fè m tris lè l di sa, kouzin ou Raymond, mwen renmen nou anpil. Sa fè m mal lè l di sa paske pou mwen menm sa vo plis, yon moun ki E jis m renmen lè yon moun panse ansanm avèk mwen, ou konprann, se yon gwo epi pou Raymond ankò ki fè l, se yon gwo gwo efò Raymond fè a, li vle al achte kat lan pou l ekri panse, ou konprann, pou l ekri sa pou mwen ansanm avèk Kayla, like, sa, sa, pito, li mèt se sa sèlman te pou mwen guys, m t ap kontan, m t ap apresye sa anpil pou l al achte yon kat pou l ekri ladan l pou mwen, so, avèk li achte chokola l mete ladan l, ok, chokola sa li fèt avèk lèt, vrèman nice, m gentan manje ladan l, Kayla gentan manje ladan l, vwè nou gentan wè l, vrèman, li vrèman gou, m renmen chokola a lèt, ki gen lèt ladan l, avèk pafen sa Raymond achte, m sezi wi. M konn ap wè reklam pafen sa, Mugler. Pa gen moun ki pa konn wè l. Sitou m pa konn wè l, si w ap viv isi w ap wè l kanmenm. Vrèman, vrèman nice. Mwen montre nou jan l sanble. Santi bon anpil. Wè sant lan toujou nan men m toujou. Wè nou pa ka pran sant li. Sant lan toujou nan men m toujou. Ki dezòd li ye m ap fè la? Sant lan toujou nan men m. Li vrèman, vrèman santi bon, guys. E m di sa a tout kè m. Li vrèman, vrèman santi bon. Like, men jan l sanble. Mugler. Vrèman nice. Pou yon moun al depanse tout kòb sa, mesye, sa fè m mal anpil. Ou konnen gen moun, si tèlman yo apresye yon moun nan vi yo, nenpòt sa yo gen, yo pa kè pou yo depanse ladan. Menm lè yo pa gen anpil, yo pa kè pou yo depanse l, pou yo jis di w men, paske yo jis vle fè efò a. M pa vle yon moun fè sa pou mwen non, but m pa vle pou moun depanse tout afè yo sou mwen, men tankou pou wè li vle, vle fè sa. Li di si Milan pa mennen l al achte bagay la pou l fè nou kado jou maryaj lan, li pap dòmi, li pap ka dòmi. Like, m vrèman, vrèman, vrèman apresye sa, like, pou efò a, ok, li pat menm bezwen al achte pafen sa ki koute yon bon ti kòb, ou konprann, but sa fè mal li depanse kòb lan ladan l, men m vrèman, vrèman, vrèman apresye efò sa Raymond fè a, like, anpil. Nou konnen Raymond fèk sot Ayiti, li pa vrèman gen, vrèman, ou konprann, epi l fè sa pou mwen, like, Kat la avèk ti chokola, sa a sèlman t ap, li vo anpil bagay pou mwen menm. Ok, so m vrèman apresye Raymond anpil, anpil, anpil. M te vle pataje sa avèk nou. Paske m vrèman apresye sa. Li fè m kontan, li fè m kontan anpil. Sa w genyen? Bon, bon, bon bout chokola. Pou m ka fè Liam chita yon kote. Paske Liam pa vle chita yon kote. Oh, m panse ban m la. Who's here? Oh, Dizin vini. M ka ba Liam chokola? Yeah, m te ba li wi. E vre? Men. Anyen, ou poko dòmi toujou? Li poko dòmi non. Li pap dòmi. Ou menm ki wè la. Kot Kela? Kela. Didine rele l. Mwen mete kèlke ti foto pou nou. Ok, paske m pa konn kilè m ap jwenn videyo maryaj lan oubyen foto yo, rès foto yo. Non, m panse mesye ap voye kèlke foto ba nou wi. Si m jwenn m ap mete nan videyo a pou nou, but rete branche pou nou tann videyo maryaj lan. M ta swete l bèl sèlman paske Yeah, m ta swete l bèl. Makiyaj mwen te parèt yon ti jan nwa, m pa konn si l ap parèt konsa nan kamera, tankou plis nwa ke jan m konn fè. Yeah, li yon ti jan parèt pi nwa ke pi jan m konn fè makiyaj mwen an, epi li te yon ti jan pi nwa pase kòmsi po m tou. M pa konn si, I don't know. M ta swete l pa parèt nan kamera pou l parèt konsa. Kela soti la, l al achte box, l al achte box avèk pou l al pran U-Haul lan pou nou move. So bon m kòmanse, Kela di m kòmanse wi. M kòmanse pak, m poko pak. Lè m di w anndan gaya guys. Li jis ban m tèt fè mal. Pou m retire enpe rad pou rès semèn nan, pou m jis pake, pou m jis. E pa menm gen yon bon bagay pou nou pake non, jis, I don't know. So yeah, update sa, pou sa, pou m al fikse afè m, bagay yo, pou m ka kòmanse move. Ban m manje yon ti chokola. Choko, choko. Men chokola, konsa li parèt, wi. Ou ouvè l. Sa se chokola. Ou ka manje chokola? Choko, choko. La la. Ta manje yon chokola. Oh, yo ouvè l. Lè w mòde li gon ti bagay, li gen bagay anndan l. Gon lòt bagay m te bliye di nou guys. Gon lòt bagay m te bliye di nou guys. Mwen aprann ke avan lè w ap marye, ap gon bagay k ap fè w fache kanmenm avan jou maryaj ou. E sa te rive m. Sa te rive m, m p ap di poukisa m te fache non, men m te jis vle nou konnen ke m pa t kwè ladan l, men se vre. Moun ki te di m sa a tou, li pa t kwè la, li di li pa t kwè ladan l non, se marye, li ta pral marye, li marye, li te marye, li di sa te rive, li pa t janm kwè ladan l, e lè sa rive l la, e lè sa l kwè ladan l. Sa k pi mal lan, li t ap eseye di m, li te di m sa wi, li t ap di m sa jou an, epi vrèman vre, nan aswè, sa vrèman rive. Lè m di w m te fache an. M te fache. M te fache. Li di konsa, se konsa. Depi w avan w marye, ap toujou gon, ap eseye, kòmsi Satan. Satan pa renmen kè kontan. Satan ap fè yon fason kanmenm pou l fè yon bagay, pou l fè yon moun fè w fache oubyen ou gen dwa nan diskisyon a moun w ap marye a oubyen a yon moun gen dwa nenpòt moun nan, li ka nenpòt, li ka yon fanmi, li ka yon zanmi, li ka yon etranje, li ka nenpòt moun nan k ap eseye fè w fache kanmenm. Sa vle di, m pa t menm kwè ladan l, lè m di w jou aswè sa avan jou maryaj mwen an, lè m di w m te fache an guys, m te fache, fache, m te menm pèdi vwa m. M panse vwa m, non, m panse vwa m t ap pèdi, paske m kòman, lè m ap pale m kòmsi m wè vwa m prale, vwa m ale, aprè sa l tounen ankò, vwa m pa t ale. Lè m di w m te fache an, oh, e pa t avèk Kela non, m pa bezwen pale sou sa, jan m di a m te jis vle fè nou konnen ke sa rive tout bon. Avan w marye, si w se yon moun, si w marye, avan w te marye, èske te gen diskisyon, èske te gen yon bagay ki te rive w avan w marye? Tankou nan yon sans fò w pa fache, paske moun nan te eksplike m, li di konsa, e Satan, e Satan, Satan pa renmen maryaj, Satan pa renmen lanmou. Ok, depi se kote gen lanmou, Satan ap toujou ap eseye fè yon bagay pou l fè kè w pa kontan, oubyen pou l fè w marye san kè kontan, oubyen pou l fè yon bagay rive. But apre sa, m pa t kite sa kraze jou m, m pa t kite sa ban m, li te ban m pwoblèm nan moman an, apre sa, you know, yo pale avè m, e moun nan, yo pale avè m, e tout bagay te, m te ok, m t ap ri, n ap bay blag, bagay sa yo, menm kote a, apre m te fin fache, apre sa, m te ok, m pa t menm panse a sa ankò, epi m jis nòmal, ok? Paske pa gen moun k ap gate jou m, ok? E jou maryaj mwen. Jou maryaj mwen, yon jou avan maryaj mwen, ok? So m pa t vle okenn pa gen kè kontan. Li di se Satan. Li di m pa t di w, kou bagay la fè pase a, li di èske m pa t di w sa? Èske m pa t di w sa? Satan pa renmen maryaj, l ap eseye fè kè w pa kontan, l ap eseye nan tout fòm, nan tout fason, nan tout fason, gen dwa yon bagay kanmenm. Satan pa renmen kè kontan, li pa renmen lanmou. Men, Tout bagay te pase an byen, kè m te kontan, m marye. The love of my life, ok? Marye avèk best friend mwen. Marye avèk kè m, marye avèk, kisa kè la reprezante pou mwen ankò? Like, kè la reprezante tout bagay pou mwen, ok? Nou se youn kounye a, ok? Lè m di kè m kontan, kè m kontan, je suis mariée. Je suis, pa gen okenn anyen ki te ka, pa gen okenn anyen ki te ka kanpe jou, ki te ka gate jou sa. Yo mèt te di manman m mouri, mete l nan mòg, m ap vini. Ok? Mwen te konn se pa non, paske m pa ka imajine bagay sa, papa. Oh! M pa ka imajine bagay sa. Ou konnen, se jis yon, pou m eksplike nou kòman m pa, anyen pa ka kanpe maryaj lan. But pou manman m, ouf. No. Ah! Ah! M pa pale, m pa ka panse bagay sa. M panse m t ap tou mouri. M panse m t ap tou mouri. Ok, m ta tann yon bagay kon, ah, bon, m pa pale de bagay konsa. But yeah, nenpòt sa l te ye a pa te ka kanpe maryaj mwen an. Ok? Ah, jan m pa t ka tann pou jou sa. Anmwey! But tout bagay te byen pase. Yeah, konnen sa. Pa kite, depi ou gentan, depi ou konnen yon bagay ka rive, w ap gentan konnen pou ou gentan panse avè l. M di nou sa paske m vle nou konnen si w se yon moun ki pral marye, ou wè yon bagay ap eseye fè kè w pa kontan, konnen, eseye panse a sa. Konnen gon bagay kanmenm ki ka rive ki pou fè kè w pa kontan, epi eseye kontwole temper, kontwole enpe de bagay pou konnen, pou di, oh, yo te di sa ka rive wi lè w pral marye, pou ka gentan konnen pou retire nenpòt sa k ap fè kè w pa kontan, pou jis kouri retire sa a sou ou, pou pa menm nan asosye yon bagay konsa, pou ka marye avèk kè kontan. Ok, pou sa m di nou sa, men se pa yon bagay, se pa biznis okenn moun, se jis, m te jis vle nou sa pou nou veye si w pral marye. Madanm mwen ap rele m, ok, wè non m mete pou li kounya a? Parèt non. Di w ap fè makak. Wè l ale. Anben ok guys. Nou prale pou nan mou pou nou fè anndan. Pou nou gentan prepare nou. Jodi a sèlman mèkredi men nou vle demen si Dye vle nou prale. Kote nou prale? Nou prale fishing. Nou pral peche. Nou pral peche. Nou pral peche pwason. Oh yeah, m ap mennen nou ansanm avèk mwen. Paske m pral peche pwason. M panse l ta pran mwen ide pou nou wè m ap peche pwason. M ta swete m kenbe enpe pwason. M pa konnen but nou pral peche pwason demen si Dye vle. Apre sa n ap manje. N ap manje seafood. Ok? So, m ap vlog demen si Dye vle. Yeah, m ap vlog demen. So, I guess n ap wè demen paske gen yon bann bagay m al fè la. Si m ap vlog, m p ap regle yo. Ok? So, m te jis vle pale nou de sa k ap fèt la, tout bagay nèt. So, nou konn sa k ap fèt la. So, jis rete branche pou nou wè sa k ap pase aprè.